Ou rele li, li toujou di w l ap vini, l ap vin wè m, l ap vin wè m. Men m pa konn ki jou, ki lè l ap vin wè m nan. Oh. Ok. M pral wè kounya la. Èske sa p ap chanje pou mwen jodi a la? Waw. Kounya la, m fin fè travay, m fin lave. Kounya m kite manje pou bebe, m pa konn si bebe ap gentan vini jodi a la. Kòmsi m santi l pral ban m yon sipriz, franchman. M pa ka tann pou m wè Kolibri. Kiyès? Vwazin mwen menm wi. Kèt. Waw, jan m t anvi wè l. Wi, se ki? Ah, bon, mwen gentan konnen e mwen k ap vini ankò a, e kòm. Antre non. Kay pou ou, cheri, ou pa gen kle, poukisa w ap frape? Ah, ok. Ah, te lokas. Ouh, m te demè. Dòmi. Ou serye? Sa gen menm. Ay, konn yo. Bagay sa toujou ap frape m la lè m vin la wi. Sa gen menm. Ou anfòm? Oh, si m anfòm. E, kote m vin la wi? Pran lajan non, sa gen. Sa gen de nouvo? Ah, pakèt bagay nouvo la, jan peyi a prale la. Se yon vi m pa ka konprann. Pale, pale. E lontan te konn jwenn yon ti bagay nan lari a, ou pa jwenn anyen kounya pase. Gen nèg ou te frape a l ap fè w mal cheri. Oh, si l fè m mal, vye kay sa mwen, m pa renmen vin ladan menm non. E, wa, bagay yo. Bon, m ladan nenpòt di vye kay cheri. Ah, m oblije di vye kay, paske. Apa w vin la w pa mande m kòman m ye, ou bagay. Ah, fòk m mande kòman w ye. Depi w gentan wè vizaj moun nan kòmsi yon sans piten de mèd. Sa vle di se nan vizaj mwen ap wè si m anfòm cheri? On fwa wi. E, m pa ba w manti la, bagay yo pa bon mwen menm la non. Sa k pase, sa w genyen? Monchè, m gen kèk tan m pa fè anyen. Tankou lè w pale ou pa fè anyen nan ki sans? Ou pa travay oubyen? Non, m pa travay. Ou konprann sa m ap di w la. Cheri, ou serye? Pandansetan m ap pale ansanm avèk ou, toujou di w ap ban m sipriz, w ap vin wè m, w ap vin wè m. Epi jodi a la. Bon, mwen m ap pale a, men sipriz la m t ap ba ou a, wè. Pwoblèm nan la, mwen gen peryòd mwen. Chak peryòd la, ou wè m pa lekòl, lè m konnen lè konpozisyon, m konn gen peryòd. Kòman sa? Mwen menm dat mansyèl mwen. Ah, m pa konprann bagay mansyèl, bagay peryòd sa w ap di m nan. Ou serye cheri? Mwen gen san. Kounya la, nan sa m ye la e bagay san w ap vin pale m? Mwen menm ou pa wè nan kisa ke m ye cheri. Ah, san ka ba w pwoblèm? Ou fè yon bagay? M wè lòt la pale m de san. Men cheri ou t ap pale nan telefòn avè m, lè m mande w kilè w ap vini ou di e sipriz w ap fè m cheri. Ah, m bay sipriz sa bay. Chak kilè w gen san sa menm? Chak jou gen san sa? Kòman sa? Se chak lè nan lè sa ke w vini, kisa ou dwe m fè? Kisa m sipoze fè nan ka sa? M p ap ba w manti nan ka sa, ou gen yon lòt bagay ou ka fè wi frè m. Jan peyi a prale la si n pa jwenn devan. N ap reziyen n, si sa pa ka bay pwoblèm. Si m pa ka fè l devan, m ap fè l dèyè.